Nan videyo m te fè avan, mwen te pale de kisa ki credit score. Kounye a la, nou pral pale de tip de credit score, epi nou pral pale de 5 bagay ki kapab afekte kredi yon moun Ozetazini. E pou moun Biden yo, rete nan fen videyo a, m ap ban nou yon ti sekrè pou m montre nou yon fason trè senp kòman nou ka kòmanse bati kredi n san n pako gen kredi kat. De tip kredi score ki pi popilè yo se FICO score avèk Vantage score. Score sa yo baze sou menm enfòmasyon. Enfòmasyon sa yo, yo pran nan men 3 credit bureau ki se Equifax, Experian avèk TransUnion. Yo analize yo yon ti jan diferan. Si m t ap pran yon ti egzanp, an Ayiti, ou ka gen 2 machann diri kole, yo tou lè 2 itilize menm engredyan, tou lè 2 ap vann diri kole, men gou yo yon ti kras diferan. Se rezon sa ki fè ke w pral wè, lè w ap gade kredi score w, si w ap gade l nan yon bank, li ka diferan, lè w al gade l nan lòt bank lan, ou wè l diferan. E pou m ba w yon diplis sou sa, al fè yon account nan Kredi Karma, epi gade pou w wè. W ap wè li kapab ba w 2 credit score diferan. Pou m pran yon lòt egzanp ansanm avèk nou, se tankou ou te konn filo C avèk filo D. Moun sa yo pa gen menm pwen pou matematik, moun sa yo pa gen menm pwen pou filozofi. Tandike, w ap wè tout moun sa yo, yo di yo fè filo. Ebyen se menm jan avèk FICO avèk Vantage la. Pi gwo kredi score yon moun kapab genyen se 850. E pi piti kredi score yon moun kapab genyen se 300. Men konsa tou, si yon moun pa gen account ditou, ou pa gen bank account, ou pa gen yon kredi kat k ap fonksyone, lè w tcheke kredi score, w ap wè li 0. Anpil moun panse ke se yon move bagay. Anpil moun tou panse ke se yon bon bagay. E ke yo pa gen kredi ditou. Men, gen avantaj avèk enkonvenyan ladan l. Ann di ke gen yon bagay ou bezwen la ki nesesè pou ou, epi ou bezwen achte l a kredi. Li pral difisil pou yo ba ou l nan moman ke w bezwen l lan, e si y ap ba ou l, sa ka rive ke yo ba w yon pi gwo to enterè konparativman a yon moun ki genyen kredi deja, epi kredi l wo, yo ka ba li l avèk yon to enterè ki pi bese. Bon Thierry, kisa ki yon bon kredi score menm? Tout kredi score ki anba 650, li bezwen anpil travay. Tout sa ki pi wo 650, w ap byen travay. E tout sa ki pi wo ke 750, ou pami top yo. Kounye a, ann rantre nan dènye pati videyo a, ki se 5 bagay ki kapab afekte kredi w. Kisa 5 bagay sa yo ye? Se, kijan w peye? Konbyen w dwe? Depi konbyen tan? Konbyen kalite kredi? Nouvo aplikasyon kredi. Kounye a la, nou pral detaye yo grenn pa grenn pou kapab konprann sa m vle di nan chak pwen. Ann pati pou premye pwen an, ki se kijan w peye. Pati sa se youn nan bagay ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan nan bati kredi score. Dayè li reprezante prèske 35 pousan nan kredi score. Kidonk, yo al gade nan istwa pèman w pou yo wè kijan w konn peye, èske w peye bil ou on time. Nou vle pale de kredi kat, si w gen mortgage sou non w, si w gen student loan sou non w, si w te achte nan store sou non w, sou sosyal ou, si w te achte online, nenpòt sa w te dwe a, yo al gade dan listwa, èske w te peye chak mwa. Si toutfwa ou toujou peye, tout bagay ap oke, kredi score ap ogmante. Si toutfwa ou rate youn, l ap mete yon deng sou credit score ki rele inquiry, e sa kapab dire antre 2 a 7 an. Dezyèm pi gwo bagay ki afekte kredi w se kantite kòb ou dwe. M vle pale de ki pousantaj ou dwe sou kantite kòb ou te prete, plis kantite kòb ou itilize chak jou sou kredi kat. Sa a tou, li tèlman enpòtan, li reprezante anviwon 30 pousan nan sa ki afekte kredi w nan credit report ou. Si nou ta pran kèk egzanp pou m demontre sa m ap di a, yon moun ki pran yon student loan, epi yo wè moun sa a t ap peye pandan 6 an, li prèske fin peye student loan sa a 80 pousan. Y ap wè moun sa a se yon moun ke yo ka konte sou li, si yo prete l lajan, l ap remèt. Men si w fèk antre nan Biden, epi kounye a la, premye sa w fè w al pran yon machin, yon BMW la oubyen yon Mercedes, y ap wè ke ou se yon moun ki fou, yo p ap kouri al prete w kòb konsa paske si machin nan kraze nan men w, si w gen yon pwoblèm, kòb yo pral prete w la tou ap nan dlo. Yo pa pral prete w kòb konsa. E sa k resi prete w kòb la, l ap ba w gwo enterè. Twazyèm bagay ki afekte kredi w se konbyen tan. Yon moun ki gen 10 an ap prete, peye, remèt, avèk yon moun ki just debake nan Biden k al prete, ki fèk ouvri yon account, se pa menm bagay. Moun ki fè 10 an depi l ap peye, prete, remèt, moun sa a, yo gen yon lide de si yo prete l kòb, èske li ka remèt li. Tandike yon moun ki fèk vini, ou fèk pral ouvri kredi kat, yo pa gen yon lide de ou menm, yo pa gen yon istwa de ou menm. Sa li menm li reprezante 15 pousan credit score la. Lè yo voye report ou ale, l ap reprezante sèlman 15 pousan. Nimewo 4 la se konbyen kalite kredi ou genyen. Pati sa li responsab sèlman 10 pousan nan credit score. Moun ki pral prete w lajan, li ta toujou renmen wè ke ou gen plizyè kalite kredi ke ou te pran, epi w ap manage pou peye tout kredi sa yo an menm tan san ke w pa rate yon pèman. Menm jan avè m, sa pa vle di ke pou al touye tèt ou plen kò kredi kat non. Nan lòt videyo m a montre nou ki taktik pou nou itilize. Senkyèm pati a se nouvo kredi, aplikasyon. Pati sa li reprezante 10 pousan nan credit score. Kisa sa ye? Se chak fwa ou al aplike pou yon kredi, swa yon kredi kat oubyen yon mortgage oubyen whatever sa ou pral aplike pou li a, moun k ap prete w kòb lan, l al gade nan credit history w pou l gade èske w te konn abitye peye byen. Pou l gade, fòk li voye rapò sa ale nan 3 kredi biwo m te pale avan yo. E depi yo pull kredi w, kredi w ap bese tou piti. Lè yo pull kredi w konsa, sa rele inquiry. Se pa yon bagay ki bon pou kredi w. Spesyalman si w ap plede mande prete tout lasent jounen. Ann pran yon moun ann Ayiti k ap mande prete tout lasent jounen, nou konnen moun sa renmen mande prete, tout moun ap pè l. Enben, se menm jan avèk isit. Yo pa vle kòmsi pou chak moman la pou w al aplike pou yon kredi kat. Si w aplike pou yon kredi kat chak 1 an, chak 2 zan, li pa twò mal. Men si chak mwa, chak 2 mwa, chak 5 mwa, chak 6 mwa w ap aplike pou yon kredi kat, y ap kòmanse mete nan tèt yo kèt misye genlè gen yon pwoblèm. Non sèlman yo genlè pa ba ou l, e moun ki ka pèdi tan l ba ou l lan, l ap fout ou yon gwo enterè. Jeneralman, inquiry sa yo, yo soti sou credit report ou aprè 2 zan. Si w rive jiske la, mèsi bokou. Kounye a m pral ba w yon teknik ke madanm mwen te itilize sou mwen, ke mwen vin itilize sou yon moun Biden, ki itil anpil pou bati kredi. Lè m te fèk antre, madanm mwen te mete mwen sou kredi pa l, paske l te la avan. Lè m vin ap travay, mwen fè kredi pa m. Sa vin ede m ap patisipe nan konbyen tan ou genyen depi w ap prete, peye alè. Kidonk, ou menm ki fèk antre nan Biden, si w jwenn yon moun ki gen bon kredi, fè l mete non w kòm yon authorized user. Pandan moun sa a ap achte l ap peye, l ap achte l ap peye, kredi pa w ap travay tou. Sepandan, fò m di nou sa, si toutfwa moun sa se yon moun ki pa konn jere kredi, li mete non w sou li, li tou sal kredi w tou.